Leve tèt ou, leve tèt ou. Ou wè lè w nan TPP, ok? Tomasen. Ann ale. Konbyen moun ou touye deja? 3 moun, chèf. E ou menm? M poko touye moun non, chèf. Sa misye ye pou ou? Misye se gran frè m. Gran frè w? Wi. Menm manman, menm papa? Wi. Ki bò n fèt? M fèt Bizoton. Poukisa nou antre nan bandi? Machin m t ap siye, wè nèg yo pran m, yo rale zam sou mwen, yo di si m pa antre nan bandi y ap touye m. Ki nèg ki fè w sa? Bwa Manèt. Kot Bwa Manèt ye? Bwa Manèt e Matisan. Matisan l ye kounye a? Enhen. Kiyès ki chèf ou anlè a la? Ranfò. E ki bò Ranfò ye? Ranfò anlè e Gode. Ou te nan atak Segen an? Non, m pa konn bagay sa, mesye. Konbyen nèg ki gen Gode? W ap jwenn yon valè nèg Gode. W ap jwenn yon valè nèg Gode. Konbyen konsa? Ka gon 15 nèg Gode. Men pa gen anpil nèg. Gode? E Vye a? Konbyen nèg ki gen Vye a? Non, m pa konn Vye a non. Kiyès ki chèf Vye a? M pa konn Vye a non chèf. Anlè Gode sèlman m ye. Gode sèlman w ye? Konbyen nèg ou kite anlè Gode? M kite 15 nèg anlè Gode. Konbyen zam yo gen nan men yo? Yo ka gon 10 zam nan men yo. Yo. Wè, pa ban m manti non, brother. M p ap ba w manti non chèf. Si w vle m ka ale avè w monchè. Ou pa konn tande pale de TPP? Non. Ebyen jodi a w konnen. Ebyen e nèg sa w ap gad la. Gade yo non pou wè. Ok. Konbyen ki zam nèg yo gen konsa? Site non zam ou konnen yo gen nan men yo a. Yo ka gen, yo gen valè manch long. 10 manch long yo gen. Ou te nan gang nan, bay non zam yo. 2 zam sèlman m konnen chèf. Ki zam? Are 15 avèk kadach. 2 zam sa yo sèlman. Konbyen kadach yo gen? Yo gen valè kadach. N ale frè m. Konbyen zam nèg yo gen? Konbyen zam nèg yo gen? Pale rapid. Nèg yo gen zam wi chèf. Konbyen? Nèg yo gen 30 zam chèf. 30 zam. Kote yo gen 30 zam sa yo? Nan ki bò? Yo gaye zam chak bò. Esplike nou kote yo gaye yo. Yo mete fisi. Konbyen yo met fisi? Gode. Konbyen yo met fisi? 10. Bwa Manèt, e li k ranplase Titi? Wi. Konbyen zam li gen antou? Nan do l. Antou konbyen zam li genyen? Antou? Li gen pakèt zam wi chèf. Konbyen konsa? Sèl nan do l li gen 30 zam, lòt kote pa kote. 30 zam li gen nan do l la, kote l mete yo? Bò lakay li, kote l ap dòmi an. Ki bò? Fisi. Fisi misye ap dòmi? Wi. Nan ki kay? Nan kay Polaris. Kay kiyès? Kay Polaris. Li gen 30 zam nan do l sèlman? Wi. E lòt li gaye yo, kote l gaye yo? Li mete gode. Konbyen li met gode? Li mete pi ba vya. Ok, ok. Ou konn al Belo? M poko al la non. Lè w t ap monte vin anlè a, kote w sòti a, kote w te pase? Nan rivyè a m te pase. Ki rivyè? Rivyè a. Rivyè sa la? E pa nan rivyè sa a. Ki kote? Nan lòt branch rivyè a. Nan ki zòn? Pase sou pon rivyè Fwad la moute. Ok, ban m di w yon bagay. Ki zam ou te gen nan men w menm? Mwen menm? On 12 yo te ban mwen. On 12? Oh! Konbyen moun ou touye deja? 3 moun. Ki bò w te touye yo? Anlè, anlè. A ki zam ou te touye, a ki zam ou te touye 3 moun sa yo? A 12 zam te ye. 3 moun ki te nan machin yo? Wi. Poukisa si moun y ap pote gaz nan antèn nou oblije touye yo? E misyon yo te ban mwen, chèf. E misyon yo te ban mwen. Kiyès ki te ba w misyon sa? Chèf la. E ou k antre ti fò la nan gang nan? Misye te bon, m te di misye nou vin jwenn mwen. M te di li vin jwenn mwen. Li di l ap nan gang. M di misye an li degaje l. Pale fò. Sa l te di? M di l vin jwenn mwen, li di l ap nan gang. M di degaje l pa ka fè chwa pou li. Li chwazi antre. Konbyen moun misye gentan tiye? Misye pa menm bò kote avè m. Nan menm zòn nou ye men nou separe. Nan ki bò misye ye menm? Se Gode. Kiyès ki chèf ou Gode? Ranfò wi. Ranfò. Konbyen moun ou touye? M poko tiye moun non chèf. Konbyen zam Ranfò genyen? Ranfò e 10 zam li genyen. Bon m di w, Ranfò avèk Bwa Manèt antou, konbyen zam yo genyen? Yo yo, Ranfò avèk Bwa Manèt, konbyen zam yo genyen? E Bwa Manèt ke sou sa tout zam yo nèt wi. Antou, si w t ap di, konbyen zam ou panse misye genyen konsa? Ah chèf, ah antou, yo gen anpil zam. Kiyès ki ba yo zam sa yo? Achte zam yo chèf. Yo, ou wè gade, ou wè nou menm nan TPP nou renmen verite. Wi chèf. Nan men kiyès y achte zam sa yo? Ou wè gade, si w ede nou, n ap ede w. Nou ka ba w yon dènye chans pou rekòmanse avi w. Pa konn nèg ki achte zam yo non. Tande, tande. Si w vle kolabore, tande. Leve gade menn. Si w vle kolabore, n ap ba w yon chans pou rekòmanse vi w a zewo. E nou pa pral kite w al nan zòn kote w ap jwenn nèg sa yo pou yo touye w. Ba nou ti verite. Ki nan men kiyès achte zam sa yo? Nan men ki moun? Achte zam yo. Nou pap kite w al nan geto ankò pou yo jwenn ou. Nan men kiyès achte zam yo? Nan men yon patnè k rele Bòn Frèd. Pale fò. Yon patnè k rele Bòn Frèd. Ki bò misye abite? Misye abite Petyonvil. Bòn Frèd? Bòn Frèd. Ki bò nan Petyonvil la l abite? Sou zòn anlè. Sa l ye li menm? Ki fè l gen zam l ap vann? Ah, m pa ka di sa misye ye non. Pale a TPP monchè. Kouman w di l rele? Bòn Frèd. Pale pi fò. Bòn Frèd. Ok, lè l ap vann Bwa Manèt zam yo, kot Bwa Manèt al resevwa zam yo? Hein? Kot Bwa Manèt al resevwa zam yo? E, li pote yo sou wout, e, sou wout Lali a. Kiyès Bwa Manèt voye al chache yo pou li? On lòt nèg. Mòn Frèd ou di? Wi. Sa l ye? Èske se yon chèf li ye? Kiyès sa l ye? Misye m pa ka di se yon poli, m pa ka di si l te yon ansyen polisye oubyen yon senatè, men m kwè misye yon senatè l te ye. Ki lòt non l genyen apre Mòn Frèd la? Hein? E Mòn Frèd li bay, li pa bay lòt non non. E li k vann tout zam yo? Wi. Ban nou non kèk lòt moun ou konnen. Kèk lòt moun ki konn jere bagay sa yo? Ki konn ap vann. Ou mèt ede peyi a n ap ede w pou rekòmanse vi w, w ap rete Tomasen la w p ap gen anyen. Mòn Frèd la gon lòt nèg ki konn avè li. N ale, n ale, repete mo sa, TPP. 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 Ok. Ann ale. Kot Didi? Didi Matisan. Sa fè l ret anba Matisan, l pa monte Kenskòf ankò? Izòt pa vle l moute. Didi pa t pran bal? Wi, li te pran bal, wi. Ki kote l te pran l? Ki bò l te pran l? Nan pye misye te pran bal. Nan pye? Li toujou mache sou pye alèz? Li zougoutap. Pale fò non. Li brete nan pye. Li brete? Wi. Didi pa gon kont TikTok? Li pa sou rezo sosyo? Li sou rezo a, m pa konn. Sou ki non? M pa konn, m pa konn non li. M pa bezwen ba w manti, m pa konnen. Kot manman w? Manman m, manman m pa isi. Kot manman w? Manman m pa isi non. Kote li ye? Misye. Sendomeng li ye. Sendomeng? Konbyen pitit manman nou genyen? Nou de a. Nou de a sèlman? Nou toulède antre nan gang? Sa mwen te vle antre nan gang mesye. Pale fò. Sa mwen te vle antre nan gang non. Kot papa w? Papa m mouri. Depi a ki laj? Depi lè m gen 15 an. E depi lè m gen 12 an. 12 an? E ou menm? Wi. Sèl nou de a manman nou genyen? Wi. Poukisa nou chwazi antre nan gang? Chèf, lè nou te nan gang, nou pa nou te vle. Pale fò menn. E pa nou nou te vle. Bon m di w, kouman w santi w lè w t ap touye 3 moun sa yo di w t ap touye Teleco a? Chèf, m p ap ba w manti, nèg yo mete m nan misyon, yo di m pou m touye moun. M pa vle touye moun, gade. Yo fout mwen pakèt kout zam. Yo fout mwen pakèt kout zam. Lè m wè sa, yo prete zam, yo prete zam sou mwen, mete anlè. M oblije fè. Konbyen kòb yo peye w? Mwen menm? Ki bò sa chèf? Pale fò. Peye? Lè m bezwen bagay, yo konn ban nou yon moune. Konbyen kòb? Konn ban nou 3000 dola, 4000 dola. Ou rive nan TPP fò w pale frè m. Yo konn ban nou 3000 dola, 4000 dola. Chak ki jou? Chak ki lè? Chak samdi. Chak samdi yo ba nou 15 000 goud? Wi. Kiyès ki ba w l? Chèf la. Bwa Malèn? Wi. E ou menm, konbyen kòb yo ba ou? 15 000 goud yo konn ban mwen. Chak samdi? Ou gen 3 mwa la, ou gon bon ti kòb nan men w wi. Non, ki bò sa? Kòb sa chèf sa ap ba nou, kote l fè kòb sa? Kote l fè kòb sa? Kidnapin chèf. Hein? Kidnapin. Kidnapin? Konbyen moun ou kidnape nan? Mwen menm m pa kidnape moun, m pa konn al nan bagay sa chèf. Kiyès ki konn al nan kidnapin nan? Jwè m di k konn al dèyè minisyon yo. Kiyès l rele? Jerry a, sa k konn al dèyè bal a zam yo. Kote w di Jerry rete? Anlè l ye. Moun ou di k ap vann bwa manèt zam nan, kouman l rele? E. Patnè anlè a, patnè Petyonvil la. Kijan l rele? E talè m ba w non an. Manfred. Manfred. Petyonvil l abite? Wi. Ou konn wè l ajo? Manfred, yon sèl fwa m te wè l. Ki wotè l ye? Hein? Ki wotè l? Misye pa wo non, yon jèn nèg, li kout. Ki koulè? Yon nèg wouj. Li gen machin? Wi. Ki machin li gen? Yon zoriken. Li pa gen tatou sou kò l. Hein? Li pa gen tatou non, l senp. Ok, pou n fini, voye yon mesaj bay lòt ti jèn ki ta vle antre nan Viv Ansanm. Ann ale rapid. Voye yon mesaj bay ti jèn ki ta antre nan Viv Ansanm. Sa k nan gang nan a sa k anvi antre, kisa w ap voye di yo? Sa m ap voye di yo? M ap voye di yo, travay sa, travay sa p ap bon pou yo. Sa k fè l p ap bon pou yo? Pase.